Bonjou, bonswa tout moun. Non pa mwen se Kenny Chalmay, kòm ou konnen deja. Mwen swete w byenveni sou chanèl sa a. Jodi a se yon gran plezi pou mwen fè yon ti pale avèk ou. Ou konnen, aktyalite nan moman an se yon kesyon de politik, gouvènman, opozisyon, pa vle gouvènman fè rès manda e gouvènman vle fè rès manda l li menm. Jovenel di fòk li fè rès mwa ke l rete yo. Men opozisyon an li menm li di non, fòk Jovenel ale. E Jovenel menm di 2022 tèt dwat li pap fè yon pa kita yon pa nago toutan 7 fevriye 2022 pa rive. Ebyen nan videyo jodi a nou pral montre w kote ke Izolan kap mete anpil pawòl piman bouk, kap joure prezidan Jovenel, kap joure madanm prezidan ki se Martine Moïse. Nou pral fè w swiv sa avèk je w ok. Ou pral wè sa avèk je w kote Izolan ap joure yon pakèt gwo mo, yon pakèt mo vilgè ke ou pral tande yo ak je w, ou pral tande yo ak zòrèy ou, ke ou pral wè sa ak je w tou, entènot ki rete la, nou pral fè w swiv li, ok. Manda fini, al lave mouda Martine. Manda fini, al lave mouda Martine. Jovenel Moïse, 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 manda fini, al lave mouda Martine. Ann avanse, ann avanse, ann avanse, ann avanse. E kòm yo di, se pou 509, yo dèyè Youri Chevrier pou men pa lapolis se 509, n ap di yo sa. 509, 509 pa ilegal. 509 se yon kò polisye ki ap travay e polisye yo arete a, se yon polisye ki an fonksyon. Jodi a, lè 509 nan lari, yo pa konn boule machin prive moun, yo pa konn atake pèp, yo pa konn boule biznis prive. 509, ki sa l konn fè? Li fè, yo fè sendika yo, y ap revandike dwa yo, se yon dam polisye k ap mal viv, k ap mal manje, yo pran lari an. Lè yo pran lari a, yo boule machin leta, yo atake biwo leta. So jodi a, si gouvènman gen pwoblèm ak 509, se rele yo. Èske yo mete avi de rechèch dèyè 509? Non. Men jodi a ou pa ka di ou mete avi de rechèch paske ou jwenn majistra a konn pale avèk yon moun nan 509. Pandansetan, premye minis peyi a reyini a 509. Li di yo kijan yo ka negosye. Yo moute kòb sou ti kat yo. Men poukisa nou pa mete avi de rechèch nou dèyè premye minis nou? Se pou sa nou pran lari an, e pa pou lòt. E pa ti polisye yo. E pa ti polisye yo. Mwen menm Izolan, jan m renmen polis anpil. Men nèg yo fè m wont. Lè premye minis lan fè, li pran yon egzanp, ant chen lakay li e avèk lapolis. Jodi a, tout polisye te dwe met zam yo atè. Si premye minis la pa ale, yo pa prete, oubyen yo ogmante grad yo nan lapolis a mòd pawòl sa polis yo di a. Se nou menm, nou pran polis yo kòm ewo, y ap veye nou maten, midi e swa, pandan y ap mal manje, y ap mal dòmi. Mèsi.